Sèlman lanmou. San li m pa wè avni mwen. Sèlman lanmou. Pou li m vle bay lavi mwen. Sèlman lanmou. Se li mwen vle pou madanm mwen. Sèlman lanmou. Baby m pa ka tann pou m rankontre. Avè w mwen vle fè yon. Humm jan map gade a la kouzin mwen genlè damou ti gason sa e jan map gad ti gason sa la se mwen ki ka jerel kouzin mwen paka jerel sim paka fèl kitel map fout pete fyèl li. Gade kamera. Yo Jeff, sa kap fèt menn? Ah nou pa gen tan pou n pale vre non ti frè m, map antre talè wi menn. Ebyen pap gen pwoblèm non freo. Ebyen ok. Bonswa. Salut. M panse w wè kiyès wi. Ya m wè kiyès wi. Kòman w ye? Anfòm wi. Byen. Ok, ou fè yon ti poze la? Ya, m fè yon ti poze la. Ah ok. Mwen m pa t janm wè w avè l, m te fin ap pale ak ou depi lè m te vini an. Ah bon, fò m di w sa byen tou, m pa tèlman renmen mache, ou konprann? Apre sa, di m non, kòman madanm mwen ye, l anfòm? Bon, li anfòm wi. Yo, m pale w men. Mwen men. Ya. Sa k genyen men? Poze. Ay pa pè rive, rive sou mwen non men. Ou pa te gen kowona deyò men rive sou ou men. 2 mèt 50 papa. Ah monchè, ou pa konnen m men. M pa konnen w non. E pa ou k rele Deka? Tou nòmal, kòman w fè konn non m menm? Ah, ba wala misye m panse men. Yo, ou se mwen k lòm enfo a men. Vin m al ba w kèk enfo. Lòm enfo? M ba yo, m prese wi men. Yo, ou sou anfte, solèy la cho men, ann antre men, m al ba w kèk ti enfo, ou pa bezwen men. Eh, bon, pa gen pwoblèm men. Ann antre papa, ann antre, ann antre. Ok, se byen, mèsi. Wi, yon bagay m te vin di w, bon, m pa konn si sa ap deranje w. Bon, kòm m pako konn kisa, ou ka pale, epi. Wi, sa m t ap di w, se ke lè m te vini an, vrèman, m te avèk kouzin mwen. Epi m te wè w, m vrèman apresye w. Ah bon, se vre? Bon, m pa konn si sa ba w pwoblèm, men m vrèman fòk m wè w pou m di w sa. Bon, m panse apresye yon moun se pa yon pwoblèm, ok? Apresye yon moun se pa yon pwoblèm e ou pa lèd tou, m apresye. Chè, ou konprann trè byen sa m ap di w la. M apresye w, sa vle di m renmen w. Ah bon? Renmen m? Men tande, m panse ke Erika se kouzin ou ke l ye, m panse ke pap janm gen yon lyen santimantal ant mwen ansanm avè w. Bon, ou kapab di sa, men fòk ou pa panse konsa. Ah non, m panse li pap janm kapab posib. Ok? Depi m vle ou vle l kapab posib. M panse sa pa anyen, Bon, m vrèman apresye. Ban m di w, Erika se yon fanm ke m renmen anpil. E m vle bay vi m pou li, pa gen anyen ke m pap fè pou li. Wi, se vre ke w renmen l, men se mwen k renmen w, Erika pa renmen w. M konprann sa, men se sa sa w di m. Men mwen menm, se pa sa ke m konprann, ok? So, de toutes les façons, non, Waw! Ban m di w, non, evite touche m, ok? Paske w wè fanm sa a, m deside pou m fou pou li, ok? Men se mwen k renmen w, ou konprann sa, se Sa se sa w di m, ok? Bon, ou kòmanse egzajere la, wè, m kite w la, tande, m kite. Waw! M renmen w, se renmen m renmen w, fòk ou konprann ke m renmen w. Waw, fòk a konprann ke m gen yon moun ke m renmen tou mwen menm. Li pa renmen w, se mwen menm ki renmen w. Waw, wè fanm sa a, m pa gen anyen ke m pap fè pou li, ok? Moun pa ka, wè, waw. E fò ale. Bon, misye renmen Erika, Erika renmen l tou. Ebyen m pral pase a laksyon. Sèlman lanmou avè l mwen vle fè vi mwen. Lori! Lori! Wi tati! N ale non men. Misye ap touche m, lap manyen m. Ou gon bagay pou di? Bon bèl distans papa bay zòt. Chita papa. Sa misye gen la? E pa w rete lwen menn, ou pa konnen menn. Oh, jiska mentnan ou poko pale non menn. Mwen menm. Di m sa w gen pou di m. Kot ti dam nan menn? Ti dam ou te renmen an? Nou pale ti dam ki gen nan peyi a menn. Gade misye, misye ap pase m nan tenten kounya. Yo nan tenten m tap pase w. Ou rele m. Depi maten m ap travay. Yon bale nan men m, m ap bale tout pil lakou sa yo. Avanyè, m al nan malèt la, m al di yon bagay, matant bare m. Menm pran m pa gentan pran pou m ta jwenn sa k anndan l lan. Epi tou, tout travay anndan kay la se sou kont mwen, m pa konn sa pou m fè. Men gade, gade kèk bèl grenn spilikè. Gade bèl grenn spilikè, lòt semèn nan m ap fè bal. M ap fè bal, m pral chache kote kèk grenn ti nègès ye. M vin. Rekonèt mwen menn. E mwen k lòm enfo a wi menn. Lòm enfo. Kot ti dam yo rele Edou a menn? E pou li m ap mande w la wi menn. Edou? Wi. E pandan, e, gade. E, ban m yon ti bagay sou li non, m te di w lòm enfo. Pale m de li. Anben, kot sa w pa t ka di a menn? Men pale m de li non menn. Edou menn, ti dam misye manzè pati menn, manzè nan mawon. Mawon pou kisa? Ah, èske w konn Betana menn? Wi, ti sexy a. Ya. E sèl sa manzè fè pou vil wi menn. Kisa? Manje kòb, kòb nèg menn. Gen ki fanm w ap pale? Edou menn. Sa non pou di monchè. Daprè tout enfòmasyon sa yo m sot ba w la. On fanm m renmen wi, ou pa ka pale lèd de li konsa non menn. E kòlèt mwen chwazi kenbe? A non tenten. Sak pase menm? Depi lè m vini la m poko janm pale. Nou pa pale menm vre non tati, sanble w pa gen tan tou. Men ou konnen. Bon m di w, ban m nouvèl moun andeyò yo non. Ah tout moun anfòm wi ou konnen. Y ap travay. Apre sa m wè w byen bèl tati. Mèsi. Kòman w kite frè m dèyè a, tout rès moun yo, kòman tout ye? Tout anfòm? Wi, tout anfòm wi, manmi m anfòm tou. Apre sa, kisa w fè menm? Pa regle anyen. M te tèlman anvi vin jwenn ou. Pale bon bagay tande m. Bon bagay pou pale. Bon m bay verite a ou pa vle kwè. Si w vle wa kwè. Pou w ap di sa e vre menn. E vre menn. Sa w di a kon w pale verite m pa janm wè manzè non menn. Manzè genlè ale kite m menn. Konsa menn. Gade papa mwen m se nèg sa e sa m fè pou vi m. Shit bagay sa domine m menn. Konsa menn manzè al lage menn. M gentan ba l telefòn nan menn. Yo. Kòman w fè gentan konn tout bagay sa yo menn? Yo, èske w rekonèt mwen? Epi sou stil ou. Epi sou stil ou. Ou la pou fè tripotay nan zòn nan. E li te la pou kont li, li byen kontan pou l vin jwenn nou, bagay sa yo. Sa fè m plezi anpil. E li ka pa di w si l gen mennaj? Non, e ka pa di m bagay konsa non. Li pa di w bagay konsa? Non. Bon, aprè l prezante m yon ti gason. Li di m se mennaj li. Li pa di w sa? M tou kwè sa w di a. Oh, serye Nati? Bon, l moutre m li di m se mennaj li. Ou fèk parèt. Kòman w gentan fè konn tout bagay sa yo? Bon, m t al achte avè l epi l prezante m li. M wè li, li di m se mennaj li. Ou la ka mwen poko konn, mwen genlè pito m rele l. Epi Tati, si w wè ti gason an tande mennaj li a, l pa bon menm. Li pa bon? Sa k pase? Ah. Men vle ka mwen m pa kwè non, pase bon m rele Erika pou m kapab pi klè toujou. Eseye rele l pou mwen. Erika! Erika! Wi manmi. M pa kwè non, m pa kwè bagay sa. M pap di. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè bagay konsa. Erika, sa m tande la? M tande Lori di m ou gen mennaj, kote w jwenn avèk sa? Sa Lori di w la? Ou gen mennaj? Esplike m kote w jwenn ak nèg sa mwen mande w. Wi Tati, l te prezante m yon ti gason avè l, di m se mennaj li. Kisa w di a la? Mwen menm ki te prezante w mennaj mwen an? Wi, ou te prezante m li, ou di m se mennaj ou li ye. Apa li papa. Epi Tati si w wè ti gason an, li pa menm, m pa ka konprann li. M tande mennaj li, o l prezante l damou. Manmi pa okipe Lori tande. Vini l vin la pou Men li di m, li di m konsa ke w prezante l. Wi ou prezante m li lè n tap mache a. Ou di m se mennaj ou li ye. Youn nan ti mesye yo mennaj swa mennaj Sara wi. M montre m montre l pou li menm li genlè konn se mennaj mwen. Men. Ou wè sa w di a Erika? Pou jan m te kwè nan ou. Manmi, ant mwen menm avè l, kiyès ou plis fè konfyans? Men non, li di m ou te prezante m li deja. Ou prezante m li, ou di m se mennaj ou. Men m di w konsa se pa mennaj mwen li ye manmi. Se mennaj ou li ye. Mennaj ou li ye. Men jan w fè ye konsa ou menm Lori. Mezanmi m pa ka konn kisa pou m kwè ant m pa konn si se konsa w te ye non. Ou menm e li menm. Kisa pou m kwè nan nou de? Hein? Bagay sa domine m. Fanm nan. deja ale menn. Bay telefòn nan menn. Mwen menm m pa gentan pran nan fanm nan menn manzè al la menn. Bagay sa ap domine. Men kounye a m kwaze avèk nèg sa, vye nèg lèd sa, m tande lòm enfo. Li pa enfòmasyon l ban m ankò non. E bagay sa yo purement vérité menn. Bon sa m fè non menn. Premye fwa m sou presyon nan vi m konsa. Shit. An antouka Laurie, m pat konn si se konsa w te ye manmi, ant mwen menm avè l m ap wè kiyès w ap pran, mwen m pa ap pede pale avè nou la ankò. Pa gen pwoblèm. Wè sa m ap di w la Tracy, li gen mennaj, se sa k fè l konsa wi. Bon m di w yon pawòl, m pa kwè sa se yon pwoblèm. Kòm Erika te la, m pa t vle m te di sa prezans li. Men Erika gen laj pou l renmen, li kapab fè yon renmen, men m pa t vle tankou pou l te la pou m te di sa prezans li, wè sa m di w? Wi, Tati m konprann sa w di a, li gen laj li, li kapab renmen, men e pa jan de moun sa yo, mwen yon moun ki reprezantab, yon moun li kapab reprezante nenpòt kote. Ban m di w yon pawòl. Men e pa konsa. Kòman w fè, ou gentan rekonèt li pou ou gentan wè ke li pa reprezantab? Men depi sou jan m wè ti gason an, m gentan wè ke se pa yon moun ki bon, li pa sanble a yon bon moun. Men antoulèka, pa mwen chache pou li. Na degaje. Ok? Ebyen, antouka, m prale kot vwazin nan, m ap vin tande. Ebyen, ok. Piga dezòd nan kay la sèlman. Dakò, dakò. Ebyen, ok cheri, m ap vin. Sa lakoz tout bagay sa yo rive la menn. Mwen vrèman regrèt bagay mwen. Malgre moun lakay ou a pa byen Sèlman lanmou. M pa janm tande medam yo ditou, medam yo banm vag, m pa janm tande Erika, m pa tande Edou, m pa konn anyen k pase de yo, mezanmi timoun yo banm vag nèt wi la humm pwoblèm waw e sak fè m pa renmen pwoblèm avèk keyi flè nan jaden an mwen menm chak lè m keyi yon flè m mete l kote m li fè m anvi wè Jeff li tèlman sanble avèk yon flè m renmen l m anvi wè l bon m rele l pou l vin kote m. Allo chéri bonsoir epa m pa janm tande w depi avan yè bou ou bonm vag ou abandone m m anvi wè w vin kote m non chéri vin kote m map tann ou menm ti kote an sou gazon an map tann ou la dakò ebyen m pral chanje map tann ou dakò chéri je t'aime. Malgre moun lakay ou a pa byen Sèlman lanmou Ou pa gade pa wè se mwen ou vle Jalouzi met pye ou menm yo tiye Pou ou menm sèlman mwen vle sakrifye Sèlman. Chéri, m tap tann ou la. Mwen byen ou menm. Anfòm wi. Bon epa m pa janm gen kontwòl ou depi avan yè. M gen yon bagay map jere e sak fè ou pa tèlman wè m. Ou te manke m anpil wi bebe. Mwen menm tou wi. Sa nap fè nap fè yon ti deplase? Nap fè yon ti deplase nou prale la konsa. N ale ou bèl anpil jodi a wi. Mèsi ou menm tou wi. Anhan! E sa Tati di, sa vle di l pap fè Erika kite avèk ti gason an? Han, anben mwen menm m pral pase a laksyon. Kouzin! Kouzin! Sa w fè m ap rele m konsa? Hein? Sa w gen w ap rele m nan? Sa w gen la? Chita non. Sa m gen la? Wè sa w sot fè m pale a pa janm fè m pale konsa ankò tande. Anfen, m pa t konn si se yon moun konsa w te ye. Ah se jis jwe m tap jwe, se jwe m tap jwe. Oh jwe w tap jwe? Wi paske w te di m konsa Tati pap dakò si w ta Ou wè m gen chans manman m te sou, manman m te sou bon sans li la wi. Aprè sa ya souflèt li li tap pran m la wi. Ah kouzin, kite sa, chita, chita non mèt chita wi. Di m konsa chita non mèt chita. Anfen, si m te konnen e konsa w te ye m pa tap di w anyen. Ah se jis paske w di m sa l pap dakò epi m tap eseye l pou m wè si e vre. Ou konnen. M ap eseye l pou m wè. Ou t ap eseye l pou wè si se te vrè. Epi e konsa w t ap pale avè l la? Oh, pou m montre l pa pou ou, epi pou m ka okouran lè w ap regle afè w. Ou pa konprann? Pou m montre m pa sitire w. Pou l kapab fè m konfyans avè w. Antoulèka, m byen swaf la wi. Tou gon bagay pou bwè. Wi, dakò. Wi, ok. M pa t gen youn nan vi m, kisa m t ap fè? Serye? Wi, paske m santi m gen lè m ansanm avè w. Mwen tou wi. E m pa ka tann kilè pou m ba w bag la. Bag lan? Wi. Al fè l konn sa k rele bag. L ap pran pòz li kòmsi l asire l. Li p ap kite l. Kite m la. Kiyès ki menm? Se sa la. Ha. Bag la mwen te vin ba ou. Bag la? Ah wi. Serye? Oh wi, ou pa t ap renmen non fè yon ti Mwen anvi sa anpil wi. Mwen anvi sa anpil. Ou pa wè Sara? M ta sipoze rele l wi. Sanble avè w toujou. Wi cheri, franchman m santi m lè m bò kote w. San repons wi. Kyèt, m pa ka jwenn Sara menm. Kouzin? Fi a pa vann non. Wi, m pran san m fè l. Ou konnen l fè cho tou. Ok, m renmen sa. Poukisa w pa pran l? Non, se pa anyen serye non. Poukisa w pa pran l la? Se pa anyen serye non. Li jis pa enpòtan pou mwen. Bon, li jis pa enpòtan ebyen ok. M pa ka pran ankò. Ann ale. Ah. Kouz, m kite telefòn nan nan kwizin nan wi, m pral pran l. Ou pap bwè ji ankò, m mèt tou al mete kote a? Non, m mèt al avè l, non, m pap bwè ankò. Ok. pèsonn. Yon nèg ap peye tou manke disiplin bay, man. Oh, sa k gen la menm? Koze. M ap bay, m ap bay kèm tande bro menm la, menm la, ok. Kot lòt patnè a menm? Yes, sa, e. Solo ba menm? Ah, grapyay sa fè m balans a misye, mesye. Grapyay, kòman grapyay la menm? Ah, monchè, jan w konnen m konn alèz a misye bay. Misye fè m monte yon grenn bagay menm. Ah, misye blaze menm. Sa misye fè w la? Si misye te gon ti dam, misye te manje kòb misye. Yeah, ti dam te manje kòb lekòl li a. Yeah. E konsa tou manzè menm ki genlè menm avèk yon lòt, avèk mennaj yon lòt. Eka! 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 Laurie! Eka! Talè a m wè lapolis vin pran nou mesye. Ah, ou konnen bagay sa, nou prèske bay bagay sa vag wi men avan nou bay vag la fò nou jwenn ti manzè. Ou gen misyon pou manzè? Fò m gen misyon pou li, bon manzè fè m pa pete moun la, pete kòb, m pèdi kòb mwen an, e anplis m pa jwenn manzè, se nou bay menm bon vag nèg nou bay. Tèt chaje, nou gen bagay nan men nou mesye. Ah, ou konnen men. Kounya dam nan te ban m anpil misyon pou li a, m pa janm wè l tou. Dam sa genlè mawon tou, m pa janm wè l. Tèt chaje man. Jan m di w la frè, jan m di w la menm la menm. Apre sa m poze. A men sa w fè menm. N ap lage. Men lage w non papa. Mwen menm gon kote m pral la frè m fò m fè, fò m jere m. M ap fè yon ti poze m la, lage w non. M relax mwen. Men ok men, n ap pale. Se, gade nèg yo antre nan tiye moun mesye. Nan kisa nèg yo al fouye tèt yo la? Antouka, ya degaje yo kòm e fim y ap fè. Eka! Eka! Dori! Dori! Eka! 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 Kriye kounya lage kò w. Dori! Eka! Alo? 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 Kouzin! Kouzin! Kèt, m ap rele madanm mwen, m pa janm ka jwenn li non mesye. Sa k gen la menm? Yeah, poze Zoe. Ka ban m yon minit telefòn? A minit mwen pou m rele madanm mwen menn. Ki bagay minit misye ap Ou gen madanm tou menn? Kòman sa menn? Ou si w gen madanm? A, ki bagay misye ap vin pale la menn? E pa ou k rele Juvens lan menn? Oh, menn, kòman w fè konn non m menn? A, ou pa konnen m menn, e mwen k lòm enfo a wi. Lòm enfo? Ki bagay misye ap di m la? Kote w soti menn? Toujou nan bouk la menn. Ou pa janm wè m toujou nan bouk la. E kisa w vle di menm menn? Sa w gen? Ki pwoblèm ou? Yo men sa m vin di w papa. Erika mouri. Avè w mwen vle fè yon ti kouche. Malgre moun lakay ou ap babye. Sèlman lanmou. Ou pa gade pa wè se mwen ou vle. Jalouzi met pye ou menm yo tiye. Pou ou menm sèlman mwen vle sakrifye. Sèlman lanmou. Avè l mwen vle fè vi mwen. Sèlman lanmou. San li m pa wè avni mwen. Sèlman lanmou. Pou li m vle bay lavi mwen. Sèlman.